Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap tande chanèl la jodi a, se Benji Podcast. Jodi mèkredi, pote yon ti nouvèl lakay nou. N ap toujou kontinye nouvèl la epi ale nan ti klòch la, abone. E pou nou ka sipòte mwen, jan m ap toujou di nou, sipòte nou, sipòte mwen, epi konprann pou nou ka fè travay la byen. E jodi a, se ankò, se yon ti politik, se yon ti politik Ayiti n ap fè. Epi pou nou wè kòman n ap avanse, paske mwen menm, jan mwen toujou di a la, nan tèt mwen, fè nou ranje peyi a, fè peyi a chanje, fè Ayiti chanje, sa vle di fè nou mete, fè Ayiti fè yon lòt kote. Epi m t ap gade yon nouvèl la tou, sa Bob C te di an, se vrèman reyalite l ye nan sosyete Ayiti a, paske Ayisyen pi fò ladan yo se krab yo ye vrèman vre, ou konprann? Paske misye di yon bèl pawòl. Paske ou konprann, yon pawòl sa, mwen menm sa kè tankou mwen menm m pral, m ap refè moun yo retande l ankò. Paske lè moun k ap fè Ayisyen an byen, li pa janm wè moun nan fè, wè moun k ap fè l byen an, ou konprann, e moun k ap fè l mal la, se li, e avè li, li toujou kontinye. Men vrèman moun k ap fè l byen an, li pa janm wè sa, ou konprann. E lè moun nan fin ale, e lè sa l konnen wè Jacques Pierre te konn fè byen. Ou konprann rezon an? Sa vle di Ayisyen an bezwen limyè. E sa k fè tankou, pou bagay Bob C a, an nou, mwen menm, m ap byen, m byen konprann li, sa vle di Bob C, sa vle di Bob C gen anpil rezon, e aprè sa ke mwen, m renmen tout lojik Bob C fè a. E sa k fè tankou mwen menm m ta bezwen, m ap toujou kontinye l, epi aprè sa, n ap fè yon ti pale ankò, epi an nou fè yon ti tande, an nou fè yon ti tande Bob C. L'hypocrite est sans principe. Il mange avec le loup, boit avec le chien, pleure avec le berger et se faufile tranquillement dans la foule. E pwazon sa a, zam mòtèl sa a yo rele ipokrizi a, e se li k met Ayiti nan eta ou wè Ayiti ye a. Chacun pour soi et pour son clan. Ipokrizi a te tèlman al lwen. Malgre sa Michel Martelly te senbolize nan sosyete a kòm dechè sosyal, epi w wè anndan legliz pastè fè kont ak pastè poutèt yo pa jwenn Martelly on dimanch maten pou yo remèt chè a. Paske gen zo. Gen pastè ki fache avèk pastè paske lòt pastè ap di, ekoute, nou gen pastè nan kous elektoral la, omwen, ne serait-ce que pou imaj nou kòm pwotestan aux yeux du monde. Menm si moun yo pa pral vote pastè yo vrèman, men enkilke moun yo pou fè yo konnen ke nou gen pastè nan kous la. Pandan ke gen pastè ki kandida a la prezidans, ou wè gen de pastè, de antreprenè evanjelik, de malfini a bib, de lougawou a bib, ki moute on chè k ap vann fidèl yo Michel Joseph Martelly. Ou la Guerrier? Yo achte bib pou li, yo achte chan desperans pou li. E kisa Michel Martelly senbolize? Chef des bandits. Wi, so nou tande Bob C vrèman. Nou konprann rezon sa Bob C a tankou di a. Mwen, lè yon nèg fè bèl travay nan peyi a, mwen menm m ap toujou di sa, de kenpòt jounalis la k ap fè bèl travay nan peyi a, fè mwen toujou aplodi, paske se bèl travay Bob C ap fè. Paske sa Bob C di an, si l gen anpil verite ladan li, ou konprann? E sa k fè tankou ipokrizi an k ap tiye majorite tout moun ayisyen. Ou konprann rezon? Paske majorite ayisyen an gen ipokrizi lakay yo, sa vle di serye. Sa vle di konsa yo trèt. Trèt sa ap tiye, e sa k fè tankou peyi a pa ka vrèman avanse pou l fè sa l sipoze fè a. Ou konprann rezon lan? Sa vle di, paske m wè Bob C te pale yon bèl pawòl, e sa k fè tankou m toujou pwolonje, m vle pwolonje pawòl la, paske se bèl pawòl, bèl koze, ou konprann? Sa vle di mwen m ta renmen pou pèp ayisyen an, tankou paske n ap pale sa lontan, n ta bezwen pou pèp ayisyen an toujou met sa nan tèt li, pou l konprann sa. Paske, men, paske, sa vle di, e pa di n ap di nou, sa vle di, men fè moun yo tande. Ou konprann? Sa vle di, yeah, tankou jan Bob C ap di a, pè, mè, mwen menm mete mè. Tout moun sa yo gen yon kan. Konprann? Men mwen menm, mwen mete anti asid ladan l tou. Paske lè n ap fè politik Ayiti, politik se pa de tèt nou pou nou wè sèlman. Politik la se de avni yon lòt moun. Se sa ke nou chwazi pou nou bi an pè, nou chwazi pou nou bi an mè, tout moun chwazi an bagay, sa vle di pou nou ka ede an pèp. Pè Ayiti nan politik ap fè politik sal. Mè Ayiti ap fè politik. Tankou tout moun nan nèt nan politik Ayiti, paske gen de lè mwen m pa konn ki politik moun sa yo ap fè. Paske pa vle di, m pa, e a gade gen de lè m mande mwen, pa vle di, jan Bob sa, sa vle di, epi pèp la menm fè an ti jan pi mal, mwen m ap toujou ba pèp la an ti tò. Paske fè nou bezwen chanje, fè nou chanje mantalite nou, men fè nou goumen pou chanje mantalite nou tou. Mwen bezwen, wè, menm jan nou kounye a la, n ap goumen, n ap pran bato, n ap vin Etazini, n ap pran bato, nou pral Chili, n ap pran bato, nou pral Brezil, nou pral pran bato, n ap pral Pòtoriko, Jamaica. Epi nou tout la konnen nou gen yon bèl ti peyi ki rele Ayiti. Poukisa nou pa ka met tèt ansanm pou nou wè si nou ka ranje peyi an epi pou nou kontinye lavi? Ou konprann sa m vle di? Epi kou moun nan vin bò isi a nan Etazini, moun nan di konsa, wè m sonje lakay mwen, se te lakay mwen m te ye tèl bagay. No! Sa vle di konsa, ou pè blan, blan li menm, li pa gen pwoblèm non, l ap goumen pou lakay li. E pa blan sèlman non, tout lòt moun nan peyi ki renmen peyi yo. Donk, n ap gade yon gè nan Ukraine, n ap gade kòman gè nan Ukraine nan ye, sa vle di inosan ap mouri nan Ukraine. E pa di moun yo pa ta di non Russia pou yo pa ta pran, pou Russia pa ta pran peyi a. No, yo di y ap goumen, yo mande Etazini, yo mande Etazini pou Etazini ede yo, pou Etazini voye zam ba yo, pou Etazini, pèp la mete ansanm, y ap goumen pou yo kite peyi yo, paske yo pa vle peyi a vin tounen tankou menm jan avèk peyi Russia. Sa vle di paske ou pa gen peyi, ou pa ka pale, si ou pale, Vladimir Putin ap mete w nan prizon, sa vle di moun yo wè yo gen freedom. Men Ayisyen nou menm nou gen freedom nan lakay nou, nou ka mete freedom nan. E paske nou pa chwazi mete freedom nan lakay nou. Se pwoblèm sa ki gen. Ayisyen trèt. Trèt, trèt. W ap fè byen pou Ayisyen, epi moun w ap fè byen pou la, se li k ap tiye w. Tankou jan Bob C di, krab la, ou konprann sa m vle di, krab la toujou, manman m konn di sa tou, vrèman vre. W ap mete krab la deyò epi l ap mòde w. Men, la, sa pa sipoze fèt vire tounen. E pa vire tounen moun ap mete w deyò pou n ap pede mòde moun nan, mezanmi. An nou met tèt nou ansanm. E sa ke Ayiti ap peri. Toutotan nou pa di ase se ase. E sa ke nou wè lè mwen di la, gang fin pran peyi a. M ap toujou redi l, gang fin pran peyi a. Tout kote w fè se gang. Tout nèg gen kleng. Tout sa gen kleng. W ap pase isi gen kleng. Etazini gen kleng. Men kleng nou gen Etazini an, donk ou konprann sa m vle di, nou gen nèg yo, nou konnen nou gen tou sipoze rete ladan. Nèg ayisyen an, tankou menm jan tankou m ap gade ankò, menm jan avè tankou m ap gade an reyinyon, m ap gade Youri Latortue, tout lòt nèg sa yo ap di konsa o peyi, tankou o moun pa pran mò pou anyen. Kòman pou moun ta fè pran mò pou anyen, mesye? Dat nou nan pouvwa a, nou nan pouvwa a depi lè m timoun pa t ko fèt, nou nan pouvwa a, nou toujou nan peyi a, epi apresa nou menm ki kreye tout bagay, nou tout la se vòlè nou ye, mesye. Sa vle di lè n ap gade posiblite kounye a nou di nou pa bezwen vrèman ede peyi a. Pa gen nou youn nan ki vle ede peyi a. Tout nou menm nan e kòb n ap met nan pòch nou nan. Lè w gade Youri Latortue, lè w gade lòt patnè a Lambert, jan w rele l la, n ap pale anpil tenten, se pouvwa nou bezwen. Pouvwa sa a m ta bezwen konnen èske lè n ap mouri si nou pral avè pouvwa sa a. Pouvwa sa a m bezwen konnen èske nou p ap mouri. Ou konprann rezon? Ba lòt malerèz lan chans, ba lòt malere, ti malerèz la, ti malere an chans pou yo viv lavi yo. Paske e gang nou ye tou nou menm. Sa vle di mwen menm e akèlè kou m pa ka tande lè n ap di konsa se gang, gang. Se nou k kreye nèg sa yo, kounye a nou pa ka detwi yo, kounye a la nou nan goumen avè yo, nou pa menm ka fè anyen pou yo, konprann? Pran konsyans de tèt nou mesye. Sa vle di konsa, sa vle di pou peyi a avanse. Ay peyi a pa ka rete jan li rete a non. Depi m timoun wi, depi m timoun kite Ayiti, m tande peyi Ayiti ap ranje, Ayiti ap ranje. Epi depi m timoun, timoun, kiyès mwen wè sou pouvwa Youri Latortue, mwen kouri Lambert, kiyès mwen wè ankò lòt jan. Menm jan avè lòt patnè a te konn ap, patnè ki te premye minis Jovenel la. Misye di Ayiti te kraze, lè sa tout moun gen fache, tout moun. Epi chak sa yo di de Ayiti, tout moun fache. E fache nou fache? Ki fache nou fache la? Sa vle di nou gen peyi fatra, peyi a fatra li ye, menm jan avè lè Donald Trump te di Ayiti se yon shithole country, nou tout fache. Ou wè menm jan ankò nou vin la lòt jou bò isi ankò, ou wè kòman yo trete nou? Lòt jou ankò la nou vin la bò isi an la nan Miami, ou wè kòman yo trete nou? Yo trete nou tankou se chyen. Paske nou pa pran figi tèt nou, nou pa pran chans tèt nou. Konprann? Mete valè nan tèt nou. Kòmanse konn kiyès nou ye. Premye nasyon nwa, nou goumen pou endepandan. Kounye a nou fout pi mal. Sa vle di, mezanmi, li pa fè okenn sans. Sa vle di, se sa k fè tankou m t ap tande ti bagay Bob se a, tankou mwen menm m mete pa m ladan l tou, paske li vrèman, li vrèman, tout nèg yo nèt se tèl bagay. Tout nèg ap moute nèg yo ki sa ki gen gwo bibin, sa ki gen gwo gagann, sa ki gen gwo ponyèt, sa ki gen bagay, epi malere ap mouri grangou, malere a pa gen lopital, malere a pa gen manje pou l manje, malere a pa gen kouran, epi nèg la di konsa, l ap mete kouran, epi nèg la pran 1 milyon dola, 2 milyon dola, epi apre sa, oh, mezanmi, epi tout vakabon sa yo nèt vwayaje. Epi pèp ayisyen ankò, mwen menm mwen sa mwen te di nan pèp ayisyen, nou pa sipoze ap sipòte vakabon sa yo. Nou pa sipoze ap sipòte vakabon sa yo. Nou sipòte tankou gade moun k ap jere pou nou an. E pa vakabon tankou, oswa vakabon an fè de mizik, vakabon an fè de twa mizik, oswa yon lòt moun fè yon bagay, li fè kè nou kontan, li ba nou 10 goud, li ba nou yon kout tafya, epi pou aswè a kè nou kontan. Se pa sa, e pa sa k lavi. Sa k lavi a, nou gen yon moun ki nan sans nou, ki vle ba ti pitit nou avni, ki vle fè nou avanse, ki vle ba ti nyès ou, ki vle ba ti kouzin ou. Se sa k rele lavi. Ti kouzin sa w genyen, pitit ou genyen, oswa pitit ou ap fè avni pou li. Sa ou ka mete w devan. E poutèt sa paran goumen pou fè timoun. Kounye a la, pa gen timoun jenerasyon ayisyen ankò. Tout kraze. Pou mwen menm, sa fè m mal. Sa vle di pou mwen, epi pou tout, lè nou tout la n ap gilgile, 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 al Sendomeng. Gilgile, gilgile, on moun ap bezwen. Sendomeng, e bon Sendomeng, bon pase nou? Èske se bon Sendomeng pase? N al Sendomeng, n al koupe kann. N al koupe kann. Ok. Ayiti, nou te gen dwa fè kann nan nou koupe l. Non, nou p ap fè l. Paske se Ayiti ou ye. Ayisyen an gen yon mòd konplèks la lakay li. Moun sa moun nan pa menm kanpe sou yon mèd, moun nan pa menm gen yon goud nan mouda l, moun nan pa gen, menm mwen met tèt pa m ladan l tou. Fout retire konplèks la lakay nou. Nou fout nan sot nan peyi tout nou, sa vle di tout nèg, nèg ayisyen yo, mwen, gade kou gade lè mwen, m pa ka wè nèg sa yo. M pa ka kanpe nan figi nèg sa yo. Ou konprann sa m di w? Kou yo vin nan Amerika, tout bagay dwat. Kou yo rive Ayiti, tout bagay nèt chanje. E menm jan, ou konprann sa m di w? Mezanmi, fè nou pran chans, fè nou pran konsyans de tèt nou, epi pou nou avanse a peyi a, epi pou nou mete peyi a mache, ti mesye. Paske bagay sa pa ka, bagay sa kòmanse enèvan. Sa k fè tankou mwen menm, m ap fèk kòmanse pale, m ap fèk kòmanse pale de bagay Ayiti, mwen fèk kòmanse ap di pawòl. Ou konprann sa m di w la? Jiskaske pou nou wè sa nou ka fè. Sa vle di, moun mwen yo, abòne chanèl la, sipòte mwen, Benji Podcast. Sa vle di konsa, si mwen fè yon bon good job, jis fè m konnen. Epi tou, sa vle di konsa, toujou abòne. Epi lòt semèn nan, jan mwen toujou di an, lòt semèn nan, nou pral ouvè de twa bagay pou nou wè si nou se ka ede de twa fanmi Ayiti, oswa de twa fanmi Sendomeng. Sa vle di konsa pou nou wè kòman nou ka ede moun yo nan sosyete a, paske m konnen jou an jou, lavi a vin pi di, anpil gen anpil malere, ou konprann sa m vle di w la, sa vle di nou pral fè tout mwayen posib pou nou wè si nou ka ede yon seri de fanmi. Sa vle di, menm si se avè lòt radyo, nou pral konekte pou nou ka ede moun sa yo. Paske podcast la fèk kòmanse, tout sipò m ka jwenn, ban mwen sipò mwen. Lòt semèn nan, m pral mete telefòn mwen, m pral mete tout bagay mwen nèt kòman nou ka konekte avè mwen. Enben, moun yo abòne avèk chanèl la avèk Benji Podcast. Enben, mèsi, bon apremidi. How many minutes is that, Shad? Right around 13 minutes. I think that's perfect.